Endepandantist nou ye mesye. Gyèt! Nèg y ap kraze kay wi avèk traktè. Kounya la e katouch k ap tire la wi. Katouch k ap tire la. Bwa a mare. Jodi a se samdi 13 me, yon samdi ki leve pi grav, pi pike pou bandi nan vilaj. Lapolis pase nan yon lòt faz, kounye a se traktè ki kòmanse ap kraze kay ki nan antre vilaj la. Lapolis ap fè pwòp wout pa yo. Nou pral fè w tande tout bagay. Nan moman kout bal fè mikalaw, nèg yo ki kache anndan ki pa ka bouje. Chak ti grenn ki soti, lapolis fè tèt yo. Lapolis ap vanse, bagay yo konplike pou gang vilaj yo nan moman n ap pale la. San pèdi tan, ann tande plis detay sou kòman vilaj ye nan moman sa la. Ann tande. Jodi a se samdi 13 me 2023. Enben, nou kapab di Jimmy, kesyon operasyon Vilaj de Dye a, li kontinye ap fè wout li. Nou kapab di yo, selon tout enfòmasyon ki rive jwenn nou, lapolis, enben, nou kapab di nan kad operasyon debake avèk traktè yo anba la, men gen anpil mezon, anpil kay, lapolis kòmanse ap kraze sou antre Vilaj de Dye a. Men yo aprann nou, mesye bandi Vilaj de Dye yo, yo kòmanse kite anndan vilaj la, paske mesye yo santi bagay la pap bon pou yo, dans la pap bon pou yo. Men gen anpil kesyon k ap poze, nou konnen gen anpil nèg konn ap di yo gen pwen sou yo, gen mouchwa wouj, mouchwa vè, dwèt yo chaje ak bag tèlman yo gen pwen. Men anpil moun pa ta panse jodi a la se mesye Izo. E nou di bandi yo bay pou Izo a, se li menm ki t ap kouri kite vilaj, oubyen nou kapab di ki panike depi kèk tan la, enben nou kapab di fason nèg sa yo te konn pran anndan fè de seri de mizik, enben yo pare pou gè a, gen mizik di k vin pran m, anpil mizik nèg yo te fè paske yo te santi teren an, bon teren an te lib. Men gon pwovèb ki di Jimmy, lawouze taye banda l toutotan solèy poko leve, enben nou kapab di lawouze te taye banda l, chante, enben kòk la chante, enben fè mikalaw, enben nan moman n ap pale la, y ap chèche atis mafya prizon pou ta menm sòti parèt vin fè yon tiktok. Anpil moun ta renmen wè Izo ap chante avèk Zé Pequeño la, yon mizik la nan moman n ap pale la, pandan lapolis yo menm y ap fonse la de tanzantan pou wè kòman yo kapab ateri anndan Vilaj de Dye. Men moun ki nan avwazinant lan, yo tande anpil, anpil katouch ap tire nan moman n ap pale la, o nivo de Vilaj de Dye, Matisan, paske nou wè lapolis ap chache pran kontwòl vilaj la. Men sa ki fòkè nan bagay la, se paske, men sa an di, lè m di fòkè a, sa ki bon anpil moun, sa ki bèl nan bagay la, gen de seri de polisye ki pran de dispozisyon tou Jimmy, a chak fwa mesye ap sòti, yo wè bal tribò pa bò. Yo menm gen enfòmasyon ki ta fè kwè nan zòn kot Manno ye a, lapolis pa rete anpil, anpil tan pou yo ta rive nan zòn kote an di chèf gang yo bay pou Manno a te ye. Men selon enfòmasyon, lapolis kontinye ap bouske pou wè kòman yo kapab penetre anndan. Nou konnen nèg Izo oubyen Manno, milis pouvwa Ariel la, nèg yo te prepare anpil pyèj pou lapolis o nivo de, e nou kapab di Vilaj de Dye, nou konnen ki te tounen yon basyon gang. A chak fwa nou konnen, enben mesye sa yo, lè w tande baz ap goumen, Vitelòm e Vitelòm, Ti Gabriyèl, Kanaran, Ti Makak, Savyen bezwen ranfò, se toujou nan Vilaj de Dye, enben ranfò toujou sòti. Se kòmsi Izo, Manno, se yo k t ap distribiye, ann di bandi, jèn gason, bay lòt, se tankou konpayi sekirite, enben nan moman n ap pale la, nou kapab di mesye yo gen pwoblèm bal, yo an pàn bal, mesye yo an difikilte, yo pa konn ki sen pou yo rele, men nou aprann pi fò mesye yo gentan erije yo nan Gran Ravin al jwenn avèk, nou kapab di, enben, Ti Lapli, pandan n ap pale la, nou kapab di Jimmy, enben, majorite mesye baz, enben, 5 segonn nan, nou kapab di, yo menm ap moute erije yo nan Matisan 4, Matisan 3, Matisan 2, mesye yo epapiye la, enben gen de twa grenn ki toujou ap fè rezistans anndan Vilaj de Dye, men lapolis ap chache mwayen pou wè kòman yo kapab antre anndan vilaj la selon enfòmasyon nou genyen. gen de twa kay ki ta sou lari Vilaj de Dye, men avèk traktè la, lapolis ap mennen dè zoperasyon o nivo Vilaj de Dye, men mezanmi, n ap di ke son moun ap di Izo Savyen, Izo Esmat la, Izo sesi, Izo Kanaran, se pa vre, men nou kapab di mesye yo, yo an difikilte pandan n ap pale la Jimmy, men nou pa fè moun yo tande kèk ekstrè voice kote plizyè sitwayen nan zòn nan, yo menm ki t ap pataje avèk nou sou rezo sosyo Jimmy. Vwala, medam, mesye, san pli tade, ebyen nan lè sa, li trè ta kanmenm, li trè ta, pou pa di l trè to, sa pral depann nan ki lè ke w ap swiv edisyon sa, ebyen lapolis k ap vide katouch nan moman sa, e nou wè ke, bon, ki deja anonse lakoulè, e pou wikenn nan la, ban nou envite w tande ekstrè sa, medam, mesye, epi pa la swit, e n ap avanse, nou byen presize se yon edisyon espesyal, evidaman nou p ap kapab ret twò lontan, medam, mesye, donk nou pati pou. M pa vle dòmi nan chaj la. Oh, tout kalte zam deyò la nèt mesye. Se lè sa pa lè nou pral wè anyen k ap fèt la. Non, chala ini. Nou pa wè anyen k ap pase bal ap voye. Byen la, pa pale chè. Gyèt! Kote yo, kote yo? Yo! Fidel sak pase la? Bwa mare wi. Nèg yo genlè, nèg yo genlè anndan wi. Nèg yo ap kraze kay wi avèk traktè. Kounya la e katouch kap tire la wi. Katouch kap tire la. Bwa mare. M pa vle dòmi nan chaj la. Oh, tout kalte zam deyò la nèt mesye. Se lè sa pa lè nou pral wè anyen k ap fèt la. Non, chala ini. Nou pa wè anyen k ap pase bal ap voye. Byen la, pa pale chè. Yo! Fidel sak pase la? Gyèt! Kraze! Gyèt! Wi, Fidel la, ou konn sak pase la? Gon traktè ki gen chèn. Se avèk ti kounya la moun yo ap wè si lapolis ap wè si la pèse pou l antre anndan. Sa vle di ke lapolis vle fè wout pa l. L ap kraze kay kounya la pou yo wè si yo ta antre anndan paske ou konnen lòt wout yo pyeje. Nèg ap kreye pwòp wout pa yo pou yo ka antre. Tande? Ok, anfòm. Vwala, e medam mesye nou gon ide en, byen nou di nan lè sa, epi lapolis kap frape la, evidaman nap di polisye yo pridan tou anpil men se si e sèten ou konnen mesye sa yo pyeje tout wout atè an, yo fè anpil twou.